Tande, tande, tande. Se sa m ap fè la. Guys, ou wè m la, kot kat mèt fè vèt la m vin la. M vin ak kamera m pou m filme, mèt fè vèt di m poko filme paske l gen sipriz pou nou. Ou konprann? Nòmalman, men, se pou di moun yo, si yo wè m ap sye konsa, m sot manje yon labapen ak zaboka, yon may moulen ki fèt ak fèy tomat, gonbo ak zaboka, epi m lage 3 moso anana dèyè do m pran dlo. Sa vle di, si chalè pa soti, konnen chalè pa egziste. Bon, ou te envite m, ou pa kite mwen. Monchè, lakay la pou ale pou al jwenn. Si se la, si se nan izin nan, ou pral jwenn. Mayi ak kongo. Bon, sa se bon patnè m Claudy. Patnè seye, avèk papa li, sa e se 2 guest ki desann la, ki vini pase tan avè m. E nèg yo ensiste pou yo te vin wè Mèt Fèy Vèt. E pandan ke m te menm m bezwen wè Mèt Fèy Vèt tou. Epi m di ban m pote nèg yo. Mèt Fèy Vèt, m wè gen ti aktivite la, patnè. Monchè, ou pa vle m pran kamera pou m montre, m kenbe kon, m kenbe mo m p ap montre moun yo. Men m wè gen bagay. Se poukisa m pa bay. Ou pa gen kòp? Pran ti kèp. Ti kèp, yeah. Mete mikwo a. Yeah. E poukisa m pa kite w montre moun kounya? Paske moun yo on ti jan voras. Ok, ok, ok. Lè w ba yo, y ap tete. Se kòm m genyen yon ti finisyon ke m ap fè, se sa ki fè m di w pran ti pasyans. Men m konnen menm ou. Non, non, m te ka monte. E studio la, ou poko ka monte l toujou? Non, studio a li, ou lib. Hein? Ay monte studio a. Ok, mwen ta tann, ret la toujou, wi. Panse tout kesyon m pral poze w yo, paske ou konnen menm m poze kesyon. Ou panse menm jan avè m? Abitide w. Hein, ok. Men studio a, guys. Studio a prèske fini, sa e studio ke Mèt Fèy Vèt la, studio televizyon ke Mèt Fèy Vèt ap prepare la. Konprann, sa se tab konferans li, konprann, ap gen plizyè panelis lè misye ap fè show la. E se pou konpayi an. E di nèg yo ap live, gen de fwa, pou nèg yo ka pwomote kilti ayisyèn, ou konprann, Mèt Fèy Vèt se avèk bay mayi ki kò biznis li, paske l pran mayi al fè 28 pwodui avè l, 27 pou le moman. Epi menm diven l fè avèk mayi a. Konprann, sa se studio a. So far, nèg yo fè yon trè bèl travay. Soundproof, ou pa tande anyen deyò a pandan w anndan. E ke m pa ka ret tann pou studio a fonksyonèl. E ke pou m ka vini la, pou m vin chita la, pou m fè yon show. Konprann? Menm si se yon fwa pa mwa, ou yon fwa chak semèn, m ka jwenn yon slot. Paske Mèt Fèy Vèt di m, Paulin, sa se studio. Ou kapab vin la fè show lè lide w di w. Konprann? So, se sa ki enpòtan. Men se studio a, guys. So, li poko fini nèt. So, ekipman yo poko antre, men at least nou kapab wè layout la, design lan, konprann? Isi, tout bagay, e ke ou ap gade pwòpte a. Se sa l ye. Se sa ke m renmen menm, guys. Se sa fè ke m sipòte Mèt Fèy Vèt dan tout entegralite li. Ah, kòm mwen di nou, mwen enpresyone avèk sa m wè la. M enpresyone avèk travay ke Mèt Fèy Vèt gentan fè. Mèt Fèy Vèt, ou te kenbe mo vre, ou bay, e pa pou di ou bay manti, men m wè ke reyèlman w ap mete pwodiksyon nasyonal la lan yon lòt dimansyon. Nou pa gen chwa. Hein? Nou pa gen chwa. Pa gen afè laye ankò, Non. vanèz, bagay sa yo pa egziste ankò. Non, kounya la se. Patnè, mete yon ti bagay dlo mwen. M te konn ap bay 5 tòn pa jou. Kounya la m ka fè 40 tòn pa jou san fòse. 40 tòn pa jou. Sistèm nan ap ban m 40 tòn pa jou nan 8 èdtan. Wow. Se pa nan doub vakasyon non. Wi. 40 tòn. So, Mèt Fèy Vèt, ou montre m bagay kote ou pral fè kasav la. Ou di m ou pral bay konbyen kasav pa jou? 1 milyon kasav 40 gram pa jou. Pa mwa. Sa mande bon ti dlo ankò, ou konprann? Lè w ap tande 1 milyon, se gwo nonb k ap tonbe la. Ok, mèsi. 1 milyon. 1 milyon. 1 milyon. Pa mwa. Pa mwa. So, kesyon m ka poze w, ou konnen ke la pwodiksyon nasyonal la pral repoze sou ou la? Monchè, kòm m te toujou di w. Paske se nò a sèlman w ap touche, ou pako ap voye nan lòt zòn yo? Fò l nasyonal. Fò l nasyonal. Monchè, kòm m te toujou di w, sa n ap fè la, se siyal n ap voye. W ap voye siyal. E pou ke ou menm tou. Mwen menm? Wi, ou gade w di, ban m fè sa. Lè m ale kote w, m wè w fè sa tou. Se lè sa m reyisi. M wè sa w vle di a. Se pa lè ke m fè, m gen kapital. Sa, tande, kisa yon moun ka fè ak yon kapital? Ou pa ka fè anyen ak yon kapital, non. Ou pran ou mete la, epi w di ou genyen. Li pa, gade, m konn tande moun ap di m milyonè. Ou pa milyonè, ou gen aksè a milyon. Men ou pa milyonè. Ou pa milyonè. Kounye a la, milyon gen aksè a li a, ou pran l ou mete l disponib pou plis moun. That's true. Se lè sa w milyonè. Ah bon, kounye a, w ap pale langaj mwen, wi. Men se sa l ye. Men sa fè m renmen w konsa. Men, non, men, bon m di w bagay byen. Fò nou reyalis. Fò nou di tèt nou sa bagay la ye an li menm. Lè ou monte yon biznis konsa, m pa yon biznisman, m se yon kreyatè danplwa. Ha, sa m t ap di w la, Claudy. Se yon kreyatè. Yon lè, m di Claudy sa, m di, a wè, anpil moun ap venere Bondye, di si Bondye pa fè efò la, m ka ba l konpetisyon, wi. Pase m pral kreye. Wi, men se sa. Pase ou kreye m pou m kreye. Egzakteman. E se papa m ou ye, fò w ta kontan pou pitit ou vin sou tè a, pou l kreye, pou menm depase w menm. Men se sa, men se pou sa. Men yo pa vle nou depase Bondye, non. Non, men gade, Bondye ap fè jalouzi. Ah bon, bagay ki gade l. Si nou pa depase l, l ap fè jalouzi. Yeah, mèt fè vèt. Li echwe. Mèt fè vèt, a sa ke m konn sèn la, ou se yon kreyatè vre, man. Wi. Ah, se sa m wè la. Ah, se pa just, an m Ozetazini, prèske konbyen tan m fè lòt bò a. M pa enpresyone, non. M enpresyone avèk le fact ke ou kraze chèn nan. Ou pa rete nan ti bagay ankò, ou fè yon bagay nan yon nivo ki standard, ke nenpòt moun atravè lemonn ka vini la, yo di, ah bon, gon bagay serye k la. Wi. Gon respè total ke w jwenn la. Wi. E, bon m di w yon bagay byen. Lè yon moun w ap viv, fò w fè yon chwa. Yon chwa pou di tèt ou ki wòl ou sou latè. Wow. Lè ke w fin defini wòl ou, aji. E m te toujou di w, Paulin, e jiska jodi a la, m pa gen single la. M gen sa la. M fè apèl a moun yo. E yo reponn. Yo reponn. E kòm m te di w, m gen anpil moun ki envesti gras a ou. Oh, mèsi anpil. Ah bon, ou ban m opòtinite a, ou te ban m access pou m pale avè w. Ou konprann vibe la depi premye jou m wè w la, m konekte avè w. Wi, nou konekte e ou konn jodi a la, pi gwo rezon ki fè ke m pa, m di w poko filme, aprè gen twòp jalouzi. Ka gen jalouzi. M vle fè yon bagay pou nou menm ki nan medya a. Antouka, monchè, rele mwen, m available, anvan ke m al an Chin, paske an oktòb m ka al an Chin. Wi, m konnen. Il se peut. But anvan m ale, ou p ap gentan ouvè anvan sa? M ap gentan ouvè, m ap gentan ouvè. Men anvan m rakwoche la, fò w bay Ilan, youn nan investors yo, tout, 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 tout kredi l. Paske se li menm ki mete m an kontak avè w. Se yon fi trè espesyal. Hein? Se yon fi trè espesyal. Yeah, trè espesyal, Ilan. Trè espesyal. Trè, trè espesyal. So, ba l tout kredi. Se gras a li menm ki fè ke m tonbe, paske m pa t konn anyen de ou. Se li menm ki ensiste, li di m, Paulin, fò m wè avèk Mèt Fèy Vèt. Li ekri m plizyè fwa. E madanm sa vini nan inogirasyon an, sa k te fè m plezi nan sa, li fonksyone an pwopriyetè biznis lan. Yeah. Li pa wè tèt a l kòm yon envestisè. Yeah, li renmen. Li renmen biznis lan. E pitit fi li. Ah wi, menm bagay la tou. Britney. Wi. Menm bagay. E yo vin trè pwòch. Avè nou. Pitit mwen. Yeah. Lè mondyal la ale nan mondyal, se li akonpaye yo. Li akonpaye yo ale. Wi. Yeah. Men antouka, ou konnen nan TikTok m ye la, se 10 minit li ban mwen, m pral koupe l. But, mezanmi, gen plis ki pou vin fèt la. So, m pral sispann, epi m pral pale avèk Mèt Fèy Vèt. So, m ap retounen pou m kapab ba nou egzakteman sa k ap fèt lè Mèt Fèy Vèt ban mwen pèmisyon. Ok, guys. Alright, Mèt Fèy Vèt.